Bondye beni nou, konbatan pou Kris. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ou menm k ap swiv nou sou radyo Sèvitè Bondye. E nou pase jodi a nan, nou pase nan lye sa, nou pase nan pozisyon sa, e pou nou moutre w ke e sa k ap pase, konprann, sa k ap pase, e nou gen videyo sa n ap swiv, e videyo sa tris anpil, konprann, e ti bebe sa ki fèt avèk yon boul e nan tèt li, nan fwontin tèt li, ebyen, e mwen menm avèk ou k ap priye nan bò konsèy sa, mwen menm avèk ou k ap priye, kontinye priye, ou konprann? E mwen menm avèk ou k ap priye, kontinye priye, kontinye fè Bondye konfyans. Epi lè w ap priye tou, ou pa bezwen ap priye pou ou menm sèlman, ap priye pou fanmi w sèlman, men priye pou sila yo ke ou pa rekonèt. Gen peyi ki egziste nan mond lan, e Bondye poko voye w nan yo. Ebyen, pandan ke w lakay ou, manman sa pase yon gwo tristès. Manman sa pa konn ki moman pou l ta sipòte. Paske ti bebe sa malad. Men, mwen menm avèk ou jounen jodi a, ki se sèvant, sèvitè Bondye, ki kwè nan Bondye, e se sa k fè ke mwen menm avèk ou, lè n ap priye, e fòk nou mare vakan yo, fòk nou mare demon yo, fòk nou mare yo. E lè n ap priye, nou dwe priye pou nou mare tout vye espri satanik. Maladi pa vyen de Dye. Konprann? Maladi vyen di dyab. Wi. Bondye vle pou mwen menm avèk ou pou lavi nou toujou an pè. Men youn nan bagay ki fè moun plis soufri plis, se lè moun nan pa kwè nan Bondye. Lè moun nan pa kwè nan Bondye, kòmsi li pa kwè nan Bondye, li pa kwè ke ènmi an ka fè l lagè. Konprann? Li pa panse ke ènmi an ka kanpe anfas li. Ènmi an ka kanpe anfas ou, zanmi. Paske ou pa gen lafwa nan Bondye. Konprann? Nenpòt moman ènmi an voye flèch sou ou, ebyen, w ap peri. W ap pran nan flèch l ap voye yo paske ou pa gen lafwa nan Bondye. Pa bliye ke w ap sèvi yon Bondye ki gran, yon Bondye ki p ap lage w nan lari, yon Bondye ki p ap kite w wont. Men m ap mande w sou radyo Sèvitè Bondye, kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa moun ou ye, m ap mande w lè w ap priye, priye. E pa bliye sa apot Pòl di, se pou nou fè tout sòt de priyè. Wè. Di Bondye ou pa dakò. Pou nan fanmi w ap gen moun domaje. Priye. Manman sa ap pase yon gwo doulè. Manman sa ap pase yon gwo soufrans avèk ti pitit sa. Men, nou konnen Bondye, ou menm k ap gade videyo sa, w ap pran yon lòt dimansyon lè w ap priye. Ou menm k ap gade videyo sa, w a gen yon lòt sajès. E si w ap swiv nou la, w ap, nou, kòmsi nou pataje l ansanm avèk ou. Dekwa pou kontinye gen lafwa nan Bondye e travay w ap fè a, ou dwe fè l avèk anpil lanmou. Renmen Jezi. Konprann? E ou menm k ap gade videyo sa ki pa kwè nan Bondye, ki poko remèt Jezi lavi w, nou vin di w apremidi a, Bondye a gran, Bondye fidèl. E kèlkeswa defo w ta genyen, kèlkeswa sa w ta fè, Jezi ap rele w nan minit sa. Li pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Ebyen, zanmi sa ki gen paj sa, m ap mete link lan, m ap mete link lan anba videyo sa, pou w pase sou paj sa, pou w abone avèk chanèl sa, epi kèlkeswa kote w ap viv, ou kapab kominike avèk paj sa, si w ap bay sipò w avèk manman sa ki atriste, manman sa ki gen dlo nan zye. Konprann? Men, m ap di w, kenbe lafwa. Ou pa bezwen dekouraje non. Kenbe lafwa, ou pa bezwen dekouraje. Ou konprann? Kenbe lafwa, ou pa bezwen dekouraje. Kenbe lafwa, ou pa bezwen dekouraje. Kenbe lafwa, ou pa bezwen dekouraje. Lè w ap priye, priye. Konprann? Priye pou sila yo ki nan lari. priye pou sila yo ki pa gen papa, sila yo ki pèdi espwa, sila yo ki pèdi madanm yo, ki pèdi mari yo. Ou konprann sa m di w la, timoun ki lage nan lari a. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, Bondye, Bondye la, Bondye la. Depi w rele Bondye, depi w di Bondye ou pa dakò sa, konprann? Depi w di Bondye ou pa dakò sa, Bondye, piske li gen yon kè, konprann? Bondye konnen kisa w ka sipòte avèk sa w pa ka sipòte, ebyen, l ap ba ou sipò. Ke Bondye beni w, ke Bondye ankouraje w lè w ap priye. Priye pou sila yo, konprann, ke ou pa rekonèt. Priye pou kat kwen mond lan. Priye pou sila yo ki lopital, ki nan prizon, k ap dòmi anba pon, sila yo k ap pase move moman, bon, sa m di w la, gen nan yo ki pa soufri maladi, men dyab la mete yon vye espri nan memwa yo, enben, pou y al vòlè afè moun, pou yo pase tout rès lavi yo nan prizon. Di Bondye w pa dakò. Konprann? N ap kite w la sou radyo Sèvitè Bondye. N ap jwenn nan yon pwochèn videyo.